Ainsi parle l'Éternel, maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme et qui prend la chair pour son appui et qui tourne son cœur de l'Éternel. Jérémie 17, verset 5, se sou nòt sa ke m te atire lekti n maten an. Ô Saint d'Israël, l'Immortel invisible, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, le Rocher de Jacob. Bondye ki kreye syèl la, ki kreye tè a apati de ryen. Seyè, nou di ou mèsi pou gras ou, mèsi pou amou ou, Seyè. Mèsi pou fidelite ou anvè nou menm, Seyè. Malgre enfidelite nou, ou toujou rete fidèl avèk nou, Seyè. Malgre, Seyè, kilpabilite nou, Seyè, men ou toujou pran swen nou, notre Dieu Tout-Puissant. Seyè, pa lage nou nan chan an, Seyè. Nou se pou ou, ou se pou nou, Seyè. Notre Dieu Tout-Puissant, n ap swiv ou jiskaske, Seyè, nou rann dènye souf nou isiba, Seyè. Pa gen anyen, Seyè, pou ta fè nou kite chemen an, Seyè. Pa gen anyen, Seyè, pou ta fè nou kite wout la. Wout la difisil, tenebre e periye, Seyè. Men, Seyè, n ap kontinye swiv ou, Pè. Seyè, gade fwaye nou, Seyè. Gade, Seyè, tout sa k ap pase andedan fwaye nou, Seyè. Menm jan, Seyè, ou te di ke w ap fouye Izrayèl avèk lanp pou jwenn kote peche a ye, Seyè. Men andedan fwaye nou, Seyè, tout sa k pa bon ladann, Seyè, mwen konnen ke, Seyè, se ou menm, Seyè, k ap mete l deyò, Seyè. Pa gen sekrè, Seyè, ki ka kache devan ou, Seyè. Men remèt ou tout lavi nou, Senyè. Pa kite anyen, Seyè, detounen nou sou wout lapè, notre Dieu Tout-Puissant. Se ou menm, Senyè, k ap pran swen nou sou wout la. Se ou menm k ap pwoteje lavi nou, Seyè. Tanpri, notre Dieu Tout-Puissant, nan tout aktivite n ap antreprann, Seyè, se pou w antre ladann tou, Seyè, pou nou kapab soti, Seyè, o Seyè, on viktorye, Seyè, nan tout sa n ap antreprann, Seyè. Pa kite, Seyè, nou antre pou kont nou, Seyè. Tanpri, Papa, rantre nan tout ti detay, Seyè. Nou remèt ou tout lavi nou, Seyè. Nou fè w konfyans, Seyè, tout antye, Seyè. Se pa a mwatye, Seyè. Nou remèt ou tout nou menm, Seyè. Bon bèje fidèl, nou remèt ou lavi nou. Nou remèt ou lavi fwaye nou, Seyè. Nan antrepriz kote ke n ap travay, bon bèje fidèl, gade nou. Nan mache kote ke n ap vann, Senyè, bon bèje fidèl, gade nou, pran swen nou, dirije nou, Seyè. Nou konnen, Pè, se ou menm, Seyè, k ap dirije nou, Seyè. Gade, Seyè, biznis ke nou antreprann, Seyè. Se ou menm, Senyè, ki pou dirije pa nou anndan biznis nou, Seyè. Nan tout sa ke n ap fè, Seyè. Se ou menm, wi, Senyè, notre Dieu Tout-Puissant, ki pou antre ladan an. Si w pa antre, Seyè, bon bèje fidèl, Dieu twa fwa sen, o, n ap rive yon moman, n ap echwe. Men, Senyè, men si w antre ladan l, Seyè, nou p ap echwe, Seyè. Si w antre ladan l, notre Dieu Tout-Puissant, Bondye vivan an, nan tout detay, Seyè, te mèt, Seyè, si yon bak sirèt ke n ap vann, nou mete devan nou n ap vann, Senyè. Men depi w ladan l, Senyè, n ap fè pwofi. Notre Dieu Tout-Puissant, bon bèje fidèl, nou mèt nan yon gwo magazen, Seyè. Men si w pa nan magazen an, Seyè, se gade n ap gade, Seyè. Se desann magazen ap desann chak jou. Men, notre Dieu, men si w ladan l, Senyè, n ap fè pwofi, rantre nan lavi nou. Kote ke n ap travay, Seyè, se ou menm ki pou ban nou entèlijans, Seyè, pou nou pran pwomosyon nan travay la, Seyè. Bon bèje fidèl, pou nou kapab kontinye glorifye non w, marifye non w, Seyè. Men s'il ne faut, Seyè, ou wè ke pwomosyon an p ap bon pou nou, Seyè, nou p ap mande w, Seyè, sa ke w konnen, Seyè, k ap koz dechi nou, k ap koz, Seyè, pou nou rive yon kote, notre Dieu, pou nou kite chemen an. Men si ou ladan l, Seyè, bon bèje fidèl, n ap rete ladan l. Men si w pa ladan l, nou pa ladan l tou, Seyè. Nan nenpòt aktivite, Seyè, n ap rantre pran, Seyè. Si w pa ladan l, Seyè, nou menm nou p ap rantre ladan l, Seyè. Men si w ladan l, Seyè, n ap antre ladan l, Pè. Notre Dieu Tout-Puissant, rantre kote ke nou pa gen dwa antre. Rantre, Seyè, kote ke, Seyè, ki difisil yo pou nou. Rantre, Seyè, kote wè wout yo, Seyè, parèt di, Seyè. Notre Dieu Tout-Puissant, se ou menm ki mèt, se ou menm ki chèf, se ou menm ki boukliye lavi nou, se ou menm ki tout bagay pou nou. Men, Seyè, men si w pa nan tout detay, Seyè, gon kote k rive, Papa, n ap kraze kite chemen an, Seyè. Yon bagay senp, Seyè, kapab fè nou kite wout la. Men si w ladan l, Senyè, anyen pa ka deranje nou, anyen pa ka fè n kite chemen an. O, bon bèje fidèl, de twa fwa sen, tanpri, Senyè, rantre nan lavi nou. nou rantre, Seyè, kote ke nou pa gen dwa antre. Fè sa ke, Seyè, ou wè nou pa kapab fè, Seyè. Dirije pa nou kote ou wè, Senyè, ou wè, bon bèje fidèl, nou fè fo pa sou wout la, Senyè. Redrese nou kote ou wè, Senyè, nou tonbe, Senyè. O bon bèje fidèl, kote nou atè a, ban nou lamen, ban nou lamen, Senyè, pou nou leve, notre Dieu Tout-Puissant, pou nou kapab wè kote ke nou tonbe a, Senyè, pou nou ap trase l, pou nou pa tonbe la ankò, Senyè. Tanpri ede nou. Nou anvi fè wout la, nou anvi, Senyè, swiv ou, nou anvi dirije pa nou vè ou menm, men pou kont nou, nou pa kapab, Senyè, pou kont nou, nou pa kapab, men si w ede nou nan tout sa ke n ap fè, men nou n ap rive, men si w ede nou, o, notre Dieu Tout-Puissant, nou pa p kapab rive, Senyè, si w pa ede nou, men si w ede nou, Senyè, n ap rive. Ede nou non, Pè. Nou mande w, Seyè, plis pasyans, plis kouraj avèk nou. Nou konnen konbyen fwa, Senyè, nou fè w fache, konbyen fwa, Senyè, nou pa swiv ou, jan ke nou te pwomèt ke n ap swiv ou a. Bon bèje fidèl, ou se yon papa responsab, ou se yon Bondye ki rich an bonte, lan an kolè e an fidelite. Senyè, gade nou, dirije nou, bon bèje fidèl, pou jodi, jodi 30 septanm sa a, madi 30 septanm sa a, Senyè, bon bèje fidèl, mete priyè nou devan w tankou yon koup an nò, Senyè. Au jour du malheur, wa va, Seyè, mete l devan w, Seyè, wa va retire nou, Pè. Notre Dieu Tout-Puissant, le roc solide. Nou pa konnen, Senyè, kijan ke pou nou priye devan w, kijan ke pou nou egzalte devan w, Senyè, men tout sa nou ta dwe di, nou pa di yo, Senyè, wa va ogmante yo pou nou. Au nom de Jésus notre Seigneur, se priyè nou devan w. Amèn.